Pèp ayisyen nou pral kriye. Alo cheri bonjou Kòman w ye bebe Mwen anfòm mwen anfòm E ou konn pouki m rele w la bebe? Nou pral rele anmwe. Pou yon grenn kraze bebe. No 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 no. 20 000 goud? Non cheri kòman 20 000 goud la bebe? Bebe bebe tann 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 ou pa bezwen fache cheri. Oh papa m gen tout moun sa. M ap ba w 10 000 goud bebe. Enhen. Bebe m swaf kraze a wi bebe. Tanpri cheri fè sa pou mwen bebe fè sa. M pa gen plis bebe, m pa gen plis. Ban m rive sou li di m grangou m wè sa l ap fè. Paske si l ap ofri fanm 10 000 goud, fò li ta ban m manje m manje. Se sa m konnen bebe, m konnen w p ap refize m. Ebyen oke bebe, n ap wè menm kote a cheri. Ya bebe ya. Bonswa pa. Kyèt! Ou fout deranje m de nasyon. Kisa w bezwen? M grangou wi pa. Se sèl sa w pwòp ou menm nan. Depi l jou, ou p ap leve lou, ou p ap leve lejè. Papa m grangou. M te di moun fè m mwen menm nan, m te di moun fè m. An verite de nasyon, si m te konnen se sa w t ap devni, M te pito fout ranje ak manman w, m te fè l fout toufe w depi lè li t ap pouse w. Ou pral fout nan rak la. An tout bon. Rak la gen anpil manje. Eben n al ansanm non pa. Kisa w di? Letènèl pa manje pye moun Letènèl. Sa m fè moun yo Letènèl? Epi n ap kenbe m nan kè Letènèl.